Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, tout ti bredjenn nan pwen an fè, tout ti. Pou tout moun ki wè videyo a e pou tout moun ki wè comment yo, kote ke y ap denigre m, y ap di m yon seri de bagay, men kisa story a ye? M resevwa kòb pou yo, ki pa menm rive 400 dola jan m di nou an wi. M te gen yon rèv pou yo. M pa t janm yon jou m ta di w ok m ap annik bay manzè yon kòb epi m li pa janm tande m ankò. M pale avèk manzè chak jou. Chak jou Bondye mete nou pale pou l di m kòman ti pitit la ye. Ayiti m gen 4 fiyèl. M pale avè yo chak jou pou m make sure kòman yo ye. M pa gen pitit. M gen fiyèl. M konsidere yo tankou pitit mwen. M pale avèk manman ti pitit la chak jou pou m mande l kòman l ye. Dizon an se kisa l te ye? Jodi a, avan yè ki se jedi pase, mwen kondwi inèdtan pou m pote telefòn ti pitit la ale pou li. M di manman an konsa, m di manman an konsa ke kòm telefòn nan ap rive lendi, m gen yon kòb yon moun Ayiti te sipoze ban mwen menm lendi sa a, m di l konsa ke kòb la, moun nan di m konsa ke kòb la p ap disponib jodi a paske l pa gen machin, kòb la ap disponib mèkredi, m a vin pran kòb la mèkredi, m a voye vin pran kòb la mèkredi. M di ok, m pa vle w fè 2 vwayaj pou w vin pran telefòn nan jodi a, e telefòn nan rive efektivman jodi a. Respè pou Chipex, Chipex ki ban m yon bèl sèvis. Telefòn nan rive jodi a. M di konsa ke moun ki responsab li Ayiti pou mwen, m di konsa ke zanmi m, make sure lè w jwenn telefòn nan, w ap tande m, make sure lè w jwenn telefòn nan, achte yon sim, met sou li, voye nimewo telefòn nan pou mwen pou m met minit paske m p ap ba l telefòn nan san minit. M di, m pa vle w fè 2 vwayaj, w a vin pran ni kòb la ni telefòn nan lendi. E rezon ki fè m pa t ko jis lonje kòb la ba li konsa, paske m pa t jis vle pran kòb la, paske li te di m poko gen kote pou l rete, se yon moun ki t ap ba l yon kote pou l rete dimanch yè a. M di ok, so m ap tann ou jwenn kay la, m ap voye tout kòb la pou ou, ni sa moun yo ban mwen an, jan m di nou ki pa menm rive 400 dola, plis sa mwen menm m pral mete ki se nan fon pa m, pou m make sure ou gen tout bagay nan kay ou ki se kabann pou nou dòmi tou sa. So m te gen dizon sa avè l jodi a, ki vire pou mèkredi. Ok? So, ti videyo sa ki vin ap sikile jodi a, ki vin ap denigre m pou mwens ke 400 dola, m pa kwè moun sa, si moun sa t ap chache yon buzz, se sa l ta chwazi fè, ki se denigre yon atis pou mwens ke 400 dola. M pa vin la pou m fè djòlè, pou m di nou konbyen 400 dola m fè. Konbyen 400 dola k antre nan pòch mwen chak jou. Men, pou m di nou, atis sa ki chita la, kote nou wè l chita la, l pa gen pwoblèm 400 dola. Ok. So, sa pase. Talè a, m di misye konsa, m vin jwenn moun ki fè aksyon an, m di misye konsa, m panse ke si w te rele m ou te pale avè m, li t ap pi bon pou te konprann vizyon an, men se pa jis kòmsi on sèl, m pa t gen ide nan tèt mwen pou m te jis fè l on sèl kado, m jis ba l on bagay, apre sa l pa janm tande l ankò. Non, m te gen on vizyon pou ti pitit la. Avan l pare, li di, parenn, bagay sa yo, m ta renmen w fè dis pou m, m ta renmen w fè dat, m di pa gen pwoblèm, lè m ap vini, m ap jere sa. Se yon moun ke m gen kominikasyon avè l chak jou. Se pa yon moun kòmsi m pa pale avè l chak jou, nou pale mwen menm avèk manman l. M gen 2 nimewo, m gen yon nimewo yon kouzin, yon nimewo manman l. M te ka chwazi fè sipèsta, moun sa yo pa, moun sa yo pa t ap chwa, kòmsi moun sa yo pa ta sipoze gen nimewo telefòn mwen, bagay sa. M te ka chwazi fè kòmsi m ta di yo m kanpe, kòmsi yo yon atis m ye, m pa nan pale a moun. M te ka chwazi fè sa. Men m pa fè sa. M gen kontak avè l dirèkteman. Li pale avè m chak jou. Chak jou. M fèk sot pale avè l la anvan m fè live la. Chak jou. Paske m pa t vle tann mèkredi a. Akoz de bagay sa k rive a, m pa vle tann mèkredi a. M ale m fè transfè a, m voye kòb la. Ok? E jiskaprezan m ap pale avè w la la, jiskaprezan m ap pale avè w la la, li pral oblije fè 2 vwayaj ke m pa t vle l fè paske li pran kòb la, li poko gen telefòn nan nan men l, e telefòn nan la. Telefòn nan Ayiti. Ok? E ti foto nou wè m poste maten an, ti foto nou wè m poste maten an, se pa yon foto ke mwen menm m al pran m poste. Se li menm ki voye l ban mwen. E pa gen yon kote nan caption nan kòmsi m ekri m di ok wi se mwen menm ki mete l lekòl, mwen ki peye lekòl pou li. E konbyen kòb yon lekòl peye? Pou Kenny pa ka peye yon lekòl. Konbyen kòb yon timoun enskri pou Kenny pa ka enskri yon timoun lekòl? Konbyen kòb? Ti pitit la inosan. Wi, li trè inosant. But inosan pa oblije peye pou koupab paske, paske, yo, yo, m di w men, m resevwa. Nou wè jan m kòmanse live la. Bagay la just domine m. Domine m. Paske lè m ap gade moun k ap derespekte m nan yon live, poukisa? Anba yon post, w ap derespekte m, poukisa? Moun ki di yo swadizan fanatik Kenny, w ap derespekte m, poukisa? E moun sa, konbyen kòb ou te bay? Konbyen kòb ou te voye? W ap derespekte m. Kòb la la, paske m pa t, e, ban m di nou, se chak jou, wi, manman Saba, pou moun ki konn ti Saba ki jwe nan Ayiti, se chak jou, wi, manman Saba rele m pou m fè moun yo vin kote l. Chak jou. Lè l rele m, m ap bay pawòl pou yo. M di, a, moun yo gen dwa poko gen transpò, bagay sa, yon stuff pou yo vini. E mwen menm ki toujou ap di ti patnè ki responsab yo Ayiti pou mwen an, m di misye konsa, yo, make sure ou fè moun yo ale lòt bò a, paske se moun yo k ap eseye ede, so moun nan pa gen tout pasyans sa pou l ap tann ou pou vin jwenn li. Ok? So se chak jou nou pale, chak jou nou kominike. Nou pale yè, nou pale avan yè, nou pale jodi a, menm lè bagay la fin fèt la, nou still pale jodi a. So m toujou make sure yo ok. An atandan li menm ke li te di m li t ap antre nan kay la ki se yè dimanch lan, pou m te voye kòb la ba li, pou l te achte kabann, pou l te achte tout bagay ke l te bezwen anndan an. Ni kòb ke m te ranmase, ki pa, jan m te di nou, ki pa t menm 400 dola, ni kòb mwen menm m t ap mete ki sot nan pòch mwen an. Ok? So, moun k ap derespekte m yo, moun ki gate jounen m yo, m ap di nou mèsi, e m ap tou pwofite di nou se yon sèl jounen n gate, n p ap gate de. Ok? So, lè m pran nouvèl la, men m di nou yo, I mean, I don't know. So, I don't know. So, ti pitit la pa oblije peye pou sa. Li pa oblije peye pou sa. Li inosan, but li pa oblije peye pou sa. Ok? Paske misye fè m konnen ke se, m pa bezwen fè pèsonalite, m pa bezwen site non moun nan, m pa bezwen gate moun sa m di w lan, m pa bezwen gate, misye eskize l pou m byen di nou. M pale avè l, li eskize l. M pale avè l, m pa joure l, m pa joure l. Si misye anba live la, la, li ka kòmante. M pa joure l, m pa di l anyen ditou. M pa di misye anyen deplase. M di zanmi okontrè ou te ka rele m anvan pou mande m. Ou konn sa m di w lan? Olye w al fè ti kolaj sa ou te ka rele m anvan pou mande m. Men ou pa oblije. Ou pa oblije fè l konsa. Ou pa oblije fè ti videyo, w ap met voice note, w ap di Kenny pran zèv ou oubyen Kenny pran whatever. Non, non. Kenny pa pran anyen cheri. Anyen. Mwen m se ede m t ap ede. Telefòn nan nou wè m achte a se pa kòb m pran ki achte l. Se pa kòb moun te ban mwen. Okontrè kòb moun te ban mwen yo m di w m te gen devwa pou m te, m te gen devwa pou m te mete sou kòb la e m fè l. Ok? E jodi a m pa tann mèkredi a non, m voye kòb la ba yo. Y al pran l e yo si poko gen telefòn nan paske telefòn nan poko nan men moun nan. Moun nan ki ta sipoze ba yo l la, moun ki gen kontak avèk yo dirèk pou mwen an, li poko, telefòn nan poko nan men moun nan. So, telefòn nan ap nan men moun nan demen. Tout bagay ke m te pwomèt yo, y ap fèt. Demen si Dye ve, on sim ap achte oubyen jodi a, whatever, jan, jou moun nan, on sim ap achte, m ap met minit sou telefòn nan pou l fè entènèt. Make sure telefòn sa a gen tout bagay sou li paske m konnen li ka gen ti difikilte entènèt. Make sure m gentan download Facebook, m download WhatsApp, m download tout bagay pou l pale a parenn li. Make sure tout bagay fèt. M pa t oblije non vin chita nan live sa a la pou m ap di tout bagay sa yo. M pa t oblije fè sa non. M pa t oblije fè sa ditou. Sa m fè. M pa t oblije fè sa ditou. Men lefèt ke ou jwenn tout moun sa yo k ap derespekte w, k ap di w yon seri de bagay, ou gen fanmi.